Bonswa tout moun, se coach nou an ki antre lakay nou, coach Melissa. Pa bliye si w fèk antre sou chanèl la, abòne avèk chanèl la, peze bouton notifikasyon an pou w pa pèdi okenn pwojè k ap gen sou chanèl la. Jodi a, mwen pote yon bèl sijè pou nou nan emisyon an. Sijè m gen pou m pale avè nou nan emisyon an se 20 siy ki montre ke moun ou avè l la, ou dwe bèl e byen kite l. Avan nou kòmanse, n ap obsève yon ti poz, n ap tounen talè. Nou retounen apre poz la, moun mwen yo, nou pral pale de sijè sa a ki se 20 siy ki montre ke nèg ou avè l la ou dwe bèl e byen kite l. Anpil fwa, gen yon moun ki nan yon relasyon, yo pa janm deside pou yo chita oubyen pale paske relasyon an sa va mal. Men anpil fwa fi yo souvan toujou di ke à l'avenir sa ap chanje. No. Gen de relasyon ki mande repanse. Se poutèt sa, m chwazi bèl sijè sa a pou nou jodi a, pou m di nou ke 20 siy sa yo, se 20 siy ki pral pwouve nou ke relasyon w genyen avèk patenè ou a, ou dwe repanse li. An nou kòmanse. Premye siy nan, se ou menm ki toujou ekri moun nan avan. Lè w leve le maten, ok, se nou tou lè de a ki pou fè l, li resipwòk. Donk, ou ekri m, mwen ekri w, se konsa l ye. Men moun sa a, nan 365 jou ki gen nan ane sa a, li pa janm chonje menm yon jou pou l ekri w avan. Se kòmsi lanmou sa a, se sèl ou menm ki pataje. Dezyèm pwen an, li pa janm gen tan pou ou. Se ou menm ki pou di, cheri m anvi wè w. Se ou menm pou di, cheri m anvi fè sa, m anvi fè sa. Lè w resi rele l oswa w ekri l ou di, cheri ou pa t rele m jodi a, cheri ou pa t fè sesi, ou pa t fè sela, li di, a m pa t gen tan. Tout travay mwen te fè tout tan. Pa bliye, renmen rele renmen. Se yon mo ki pa ka ranplase pa okenn bagay. Depi moun nan renmen w, li te mèt se yon minit. Menm si li t ap yon travay, yon travay ki te vrèman di, l ap toujou fè yon fason pou l pran yon minit pou l rele w. Se lan sans sa a ke mwen di nou ke dezyèm pwen an vrèman enpòtan. Depi yon moun ou nan relasyon avè l, li pa gen tan pou ou nan dezyèm pwen an, mwen pa di ou kite mennaj ou, jan m toujou di nou an, men se mete l chita, mande l yon reyinyon pou kapab konnen kisa k ap pase nan relasyon an. Souvan, depi l konsa, pa gen lòt bagay, se moun ke w avè l la, li pa renmen w a 100 pou 100. Twazyèm pwen, lè w ekri l yon mesaj, li gen dwa pran nenpòt yon syèk pou l reponn ou. La a, sa se yon pwoblèm, sa se yon grav pwoblèm. Lè l resi reponn ou, toujou menm pawòl la, li pa gen tan. Katriyèm pwen an, lè l ap prezante w, lè w rive yon kote avè l, lè l resi deside al yon kote avè w, lè l ap prezante w bay zanmi l yo, li difisil pou w di l, m prezante nou madanm mwen, oswa m prezante nou mennaj mwen, oswa m prezante nou mari mwen. Li gen di mal pou l di sa. Paske nan li menm, li santi ke relasyon pa l la avèk pa w la, li pa gen anyen de serye, li pa vrèman enpòtan. Senkyèm pwen an, ou pa wè moun nan depi kèlke mwa, kèlke jou, ou pa konn pou ki rezon ou pa t wè l. Epi li jis rele w a dizè, onzè, minwi, epi li di m ap pase lakay ou. Donk ou gentan wè poukisa l ap pase lakay ou. Se sèlman yon sèl bagay nan ou menm ki kenbe li. Sizyèm pwen an, ou pa konn sèk moun nan, ou pa konn sèk entim li, ou pa konn zanmi l, ou pa konn fanmi li. Jis ou avè li. Sa pral pwovoke relasyon sa a li p ap rive pi lwen ke pwent nen ou. Setyèm pwen, sa s on pwen ki vrèman katastwofik. Moun nan ou avè l, ou nan machin avè l oubyen nenpòt kote ou avè l, epi l ap drage yon lòt moun, ton la, sa vle di l pa ba w enpòtans. Uityèm pwen, l ap ba w manti. Depi yon relasyon gen manti, donk se yon relasyon ki vrèman pa gen plas li. L ap ba w manti. Tankou ou gen dwa di, cheri mennen m nan tèl ti fèt k ap fèt. Cheri tèl bagay k ap fèt. Li di, oh non, m p ap ka ale, m fatige jodi a, fò m rete kouche, oubyen m gon lòt bagay m pral regle. Epi apre sa, w al sote sou stati moun sa a, oubyen sou Facebook, oubyen sou yon lòt rezo sosyo, ou wè ke menm moun sa ki te di w ke l fatige, l ap ret kouche lakay li, oubyen l gon lòt bagay li pral fè a, ki sòti avèk kolonn zanmi l, ki nan fèt k ap byen boboche. Donk, sa se vrèman grav pou relasyon nou, pou relasyon nou kontinye fleri. Nevyèm pwen, li pa janm la pou ou nan moman difisil yo. Nan moman difisil kote ou bezwen l pou l epole w la, li pa janm la pou ou. Dizyèm pwen, se ke li toujou ap konpare w souvan, menm jan m te di sa nan emisyon ki te pase avan, li toujou ap konpare w avèk èks li, ke èks li te pi bon, ke èks li te sesi, ke èks li te sela, kòmsi ou menm ou pa enpòtan nan vi l. Onzyèm pwen, onzyèm pwen an se yon pwen ki ase enteresan tou. Li pa janm ba w ni atansyon, li pa janm ba w ni afeksyon. Se kòmsi se yon wobo w genyen avè w la. Douzyèm pwen, se ke w aprann ke moun sa a gen yon pwojè pou vi l a lon tèm. Menm jan tou a kou tèm, men ou pa enkli ladan l, se paske ou pa enpòtan pou li. Trèzyèm pwen, se yon moun ki toujou ap takine w, k ap bat pou l blese w, di w mo ke l pa ta menm dwe di w menm. Donk lè sa a, l ap pouse w a bout pou l wè kòman l kapab redui w. Katòzyèm pwen, ou toujou jwe wòl segon. Donk, li pa gen tout sa kòmsi ou ta mande pou l fè pou ou, oubyen l ap fè, se ou menm ki toujou an dezyèm. Ou gen dwa di l ou bezwen fè tèl bagay, ou ta renmen fè tèl bagay pou ou. An, m pa gen tan. Li pa gen tan pou ou, men pou lòt moun li gen tan. Nan tout bagay nèt, ou toujou jwe wòl segon. Kenzyèm pwen, se ke w ap gade, lè w ap reflechi, w ap wè, apa de sèks ke ou kapab fè avèk moun sa, pa gen anyen ankò ki pwouve w gen yon relasyon. Donk, medam, fòk nou jere sa. Depi nou an relasyon konsa, fòk nou kouri, paske relasyon sa pa kanpe sou anyen. Sèzyèm pwen, se ke lè w avèk moun sa, ou santi w pa an sekirite. Ou santi w pa konn sou ki pye pou w danse, si se sou dwat, si se sou goch. Ou santi w pa nan po w. Moun sa se kòmsi w santi se bò kot yon etranje w ye. Disetyèm pwen, li pa fè okenn efò sou sa l ap mete lè l ap vin wè w. Kòmsi se yon moun konsa konsa. Kòmsi li pa janm chache yon jan pou li fè w plezi. Tankou li konnen ou renmen lè fi sa abiye konsa oswa lè gason abiye konsa. Donk sa pa may li, li jis vini konsa konsa paske se yon moun konsa l ap vin wè. Dizuityèm pwen, li pa ouvri l avèk ou menm. Se yon moun k ap kache w yon bagay, li pa di w kisa l te viv. Menm si w ta poze l kesyon an, li pase sou sa. Paske se yon moun ki pa vle ouvri l a ou menm. Donk, relasyon, se sa l ye. Relasyon, m konn kisa w te viv, kisa w vle, kisa w renmen. Kisa ki fè kò w kontan, kisa ki pa fè kò w kontan, se sa ki rele relasyon. Men li menm, se toutafè diferan. Donk, yon moun ki konsa, se bèl e byen yon moun ki pa dwe moun pa w la. Diznevyèm pwen, fason li aji. Jan l aji a, tou pwouve w ke se pa yon moun ki te bezwen yon relasyon serye, men se yon moun ki te bezwen ap byen pase oubyen regle afè l, vi pèsonèl li, swa pwojè l, e apre sa, lè l rive nan yon laj pou l jwenn yon relasyon serye. Dènye pwen, se entwisyon pa w k ap pale. Entwisyon pa w di w konsa ke moun sa w avè l la, se pa yon moun ki renmen w. Moun sa w avè l la, ou dwe kite l. Men, ou pa janm vle tande entwisyon w, paske ou di ke ou amoureux, ou amoureuse de moun sa a, sa ap chanje. Medam, mesye, mwen vin a 20 pwen sa yo pou nou, se pa pou m fè nou pè nan relasyon nou, men se jis pou m kapab fè nou konprann ke lè yon relasyon di non, li pa vle nou, fò nou kapab di, ok, mwen kite sa. Paske lanmou rete lanmou. Lanmou pa gen anyen ki kapab pi bèl ke li, e pa gen anyen ki kapab depase li. Se te mwen menm, aktris nou an, Melissa, ki te avèk nou, ki te pote 20 siy, 20 pwen tou, ki kapab montre nou lè ou avèk yon moun ke moun sa ou dwe, li pa fèt pou ou oubyen ou dwe kite li. Donk, si ou pa bliye, si ou fèk monte sou chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl la, peze bouton notifikasyon pou kapab rete konekte avèk tout sa k ap lage sou chanèl la. Trè byento, n ap gen yon bèl pwojè sou chanèl la. Tankou Dou Vizaj la ki te sou chanèl la, kounye a n ap jwenn nou sou chanèl Fednaelle François. Men apati de lòt semèn, n ap jwenn yon bèl pwojè sou chanèl la. Se te mwen menm aktris nou, Melissa, ki te pote bèl emisyon sa pou nou. Ret branche pou yon lòt ankò.